se fou yo ye. Dwa d'imaj nan men Larisi li ye. Ou konn sa trè byen. FIFA fè akò a Larisi pou 100 milyon dola pou dwa d'imaj. M sot di w talè a depi Larisi retire dekonekte tout satelit Soyouz, tout lemonn tounen akayik. Ou tounen òm primitif. E li klè. Tout sanksyon nèg yo ap pran la, li pral e yo pral sibi l. Li pral di pou yo. E tout espesyalis jeopolitik di l. E Poutine se yon bèt de gè. Se yon KGB o pouvwa. Pa gen anyen li pa fè. Tout sa Poutine di l ap fè, l ap fè yo. Tout sa misye di l ap fè yo. Ou wè aktyèlman l ap mete nikleyè an aktivite. Tout alye misye yo gen zam nikleyè. A vle di moun pa metrize. Yè swa la. Kore di Nò lage yon bonm sou lanmè Japon an. Bagay la pran lòt baz. E ou wè sa l fè? Misye voye 4 bonbadye nikleyè yè an Siri, nan Meditèrane a. Pandan bonbadye a rive, tout flòt anglè, fransè kraze ra. Yè misye kraze 3 avyon pou Lafrans k ap pote èd imanitè. Èd imanitè a se yon pretèks pou pote zam ba ou. Misye di espas ayeryèn Ikrèn moun pa vole ankò. Sa vle di, kesyon sanksyon, moun ki nan KGB. Larisi fè istwa se lagè lap fè sèlman. M kwaze yon Ris, misye kale yon bannann li manje l konsa. Ris la pa manje bannann a bouyi non. E se moun lagè yo ye. Se moun, yo depi yo fèt e nan lagè, yo goumen kont anpi ozotan, bizanten, afè bagay sanksyon pa abitye abitye a bagay sa. E plis sanksyon wap met sou Poutine, wap fè Poutine plis ògeye. Ou lidè sanksyon ou ka mete sou Poutine, e li ka mennen, li mennen bout tan nikleyè yo. Epi tout moun pèdi dan lemonn. M pa ta renmen Poutine rive la. E pou moun ki ap gade yo, kisa KGB a vle di? KGB se yon ansyen sèvis ransèyman Inyon Sovyetik ki te kont la CIA e ki vin kraze, ki vin tounen FSB. E pou lè Poutine rive, li refòme FSB a KGB. Paske peyi se enstitisyon ki fè sa. Jounen jodi a se gras a KGB sa fè Poutine fò. E se youn nan pi gwo enstitisyon an Risi. Pa gen peyi san sèvis ransèyman. E li, tout sa nèg yo ap fè nan mond lan, depi 15 an Poutine ap prepare bagay sa a kont loksidan, kont konplo a. E gon bagay Michel Soukar di, Poutine est derrière l'Occident. Se Poutine ki bloke pwojè a. E gon lòt pwojè ankò genyen, pwojè GPTB, fanm ka marye a gason, fanm ka marye a fanm, ou ka fè maryaj pou tous, ou ka marye a chen, ou ka marye a mi. E gon bagay, gon batay kiltirèl k ap fèt, paske an Risi, se la fanmi yo pale. Yon fanm, yon gason, nan zòn arab la se poligami. Yon nèg ki arab ka pran 5 fanm. Lemonn arab, tout lemonn loksidan, e Mwayen Oryan pa avè Lèzetazini nan pwojè l la. Il y a la chòk kiltirèl. E Poutine ap defann lavalè familyal. Ozetazini, si w gen yon timoun, se a 18 an li ka deklare sèks li. Nèg, timoun nan gen dwa Ozetazini gen 2 sèks. Li gen bouboun, li gen kòk. Men mond nèg y ap konstwi a. Si nou pran bagay la sou le plan politik, sou le plan politik, militè, ekonomik, non. Gen sa k rele lavalè kiltirèl, on appelle choc culturel. Chòk kiltirèl yo pi enpòtan. Paske sa nou rele la mondyalizasyon an, li gen lakilti. E sa k fè, e sa k fè, ou wè sa yo fè. Avèk kilti yo anvayi nou. Yo di nan vi pran bal, chwa a pete, paske depi ou pèp pa gen kilti ou pa yon pèp. E la Poutine ap defann la valè Larisi, ni Liran. Tout peyi ki nan blòk Larisi yo, yo gen yon valè y ap defann. E m kwè Loksidan pa ka bay moun valè. Ki jan w konprann pou 2 masisi nan yon kay ka gade yon timoun? Ki yo konprann mèt la? Nèg la kanpe l di w ka marye yon bèt. E m ap gade an Angletè gen yon dam ki marye a yon pon. Sa se yon bagay stipid pou moun marye a yon pon. E gon milyadè arab ki achte yon chamo, li lwe yon djèt pou li. Sa inaseptab, plizyè moun ap mouri dan lemonn nan grangou. E ki pwoblèm, ki pwojè yo genyen? Nan ki pwojè pou yo fè ble tounen biyokabiran? Nan pou fè dlo tounen bagay serye? Manje n ap manje, loksidan bezwen fè biyokabiran pou yo touye tout moun sou planèt la. Lèzetazini ak tout alye l gen yon pwojè pou l tiye 4 milya moun nan mond lan. E poutèt sa y ap ba nou vaksen, y ap ba nou maladi. Yo di an ekonomi gen lòf e lademann. Lè gen twòp moun, depi pa gen, depi gen twòp moun, y ap redui òf, y ap fè yo touye nou. Se pwojè sa yo genyen. Ameriken ak tout Lewòp di gen twòp moun. Epi tou gen manje pou tout moun manje sou planèt la. Gen manje pou 10 milya moun manje. Ou konn sa yo fè an Angletè, Kanada? Yo konn jete manje yo nan lanmè, yo jete ble. An Afrik, moun ap mouri mò de fen an Ayiti. Men mond Lèzetazini bezwen konstwi a. Se mond sa Poutine kanpe anfas li. Poutine di yon gason yon fanm ap defann lafanmi. Misye di fò tout moun, fò gon egalite a tout pèp yo. E pa paske m se Ayisyen ou se Ameriken w ap di m o fò m danse piti senp. Fò m danse tèl mizik. Non. E gen kote nan mond lan menm wi. Si tèlman nèg yo ale twò lwen, nèg yo mande w. Nèg yo ap mande w, ou gen dwa gason, y ap mande w ki sèks ou. Ki konprann pa ou kote pa travay, m gason y ap mande w ki sèks mwen. Se w ayiti wi mèt la. Ou fanm nèg ap mande w ki sèks ou. Sa grav. Se moun sa e chòk kiltirèl sa genyen. Chòk kiltirèl la pi enpòtan pase sa nou rele teknoloji militè a. E sa k fè nou ap pale lenperyalis kiltirèl. Dominasyon ameriken an se enperyalis kiltirèl li ye. Tout valè w genyen yo l kraze yo. Ou wè l kraze vodou. Li touye kochon kreyòl ou. Paske l konn kochon an, li se nanm nasyon an. Ameriken gen pwojè pou l detwi bèf, kabrit. E poutèt sa li vin ak kabrit, kabrit amelyore. Li ba w 10 000 dola, li touye 5 kabrit pou ou epi li ba w 2 kabrit amelyore. Tout sa w gen antan kilti l ap detwi l. Men kisa yo vle fè nan mond lan. E poutèt sa nou menm, nan politik ekspansyonis Poutine nan, nou pa dakò avè l non. Ofon li gen rezon. Li gen rezon. E jounen jodi a fò w konprann 1915 an 34, lè Ameriken prale, Ameriken pran tout tè nou l bay Repiblik Dominikèn. Li trase fwontyè a. Tout bon tè yo bay Repiblik Dominikèn. Paske se nou ki pral mennen devwa mache soutretans. Nou wè sa y ap fè la. Yo touye peyi a. Yo vòlè tout lajan peyi a, mete gouvènman fantòch. Li fè phtk fè 10 an la. Moun ap mouri grangou. Menm prezidan phtk te vle al pran kontak Larisi la Turquie l touye l. Paske l gen gang politik yo fè touye l. A di men peyi a. Se sa Lèzetazini fè. Si Ayiti nan sa l ye a, se Lèzetazini ki responsab. Se sa l fè. Depi l pa ka mennen w, li detwi w. Li jete Dumarsais Estimé. Ou ka pa dakò avèk Aristide wi. 90 Aristide te yon gran prezidan wi. Li fè Aristide bay koudeta, lè Aristide tounen ba w Aristide deplimen, li mete l nan yon vit. Tout moun ameriken santi kap ou bagay li kraze moun dal. Li pa fè Maniga prezidan. Li di pa la fè moun eklere. Tout moun ki eklere li konbat yo, li konbat imen. Li vòlè rezèv dò nou ki evalye a 60 milya de dola. Ant Larisi avè Lèzetazini yo, sa k fè pi plis mal? 300 zan esklavaj. Chèn nan pye. Mete nou nan tou yo lage sou yo nan tèt nou. Sa k pi mal? 300 zan lesklavaj. E pa Larisi ki t ap fè l non. Se lè blan, se lè blan loksidantal avè lèzameriken. Dezyèm peyi ki pral pran endepandans Ayiti, se Larisi. Blan te gentan an kontak avè lè tsa Larisi wi, pou te siyen akò di Noatik wi. Se sa l ye. Nou gen plizyè Ayisyen k ap etidye la, Larisi gratis wi, depi sou René Théodore Gérard Pierre Charles wi. Ameriken pa ba nou bous non. Ki bous nou ba nou se bous syanzimèn, filozofi al pale tenten. Li pa ba nou bous pou n aprann bagay teknik. Se sa l ye. E Ayiti gen dwa granmoun pou l gen souverènte l, pou l kopye a peyi l vle. E mwen m panse, si akò ameriken jwenn antant a Poutine, e si yo pa jwenn antant a Poutine, si Poutine pase bouton an, hip, kaka ap voye nan mond lan. M ta swete limanite tout antyè tande sa. M felisite nou, timoun nou rezo sosyo. E gen bagay se nou ki bay moun andeyò. Gwo radyo pap bay yo. Chak radyo nan peyi a gen 8000 dola nan anbasad amerikèn. E mwen k di l, Kiskeya, Metropole, Galaxy, vye Anèl Belize pa menm konn li yon chèf gang ap pale kaka sou Larisi. Yon nèg analfabèt li ye. Karayib tout gen lajan nan anbasad amerikèn. Sèl Bondye k te di l. Sèl Bondye k te di l. Chak gwo radyo nou tande nan peyi a, yo gen 8000 dola nan anbasad amerikèn. USAID ba yo. Raple nou non, raple nou non. E se Civil Diesel alias T-Max. Poutine son KGB misye ye. E misye pap jwe. E jounen jodi a la, e misye gen zam le pi pwisan. Misye gen yon zam ki rele Satan 2, kèlke segonn li ka detwi Lafrans. E misye gen misil ipèsonik tèt chaje. E depi dezyèm gè mondyal, e Larisi se youn nan peyi ki te fè konkèt de lespas. Majorite zam Larisi gen yo, se pa iranyòm li fè yo. Se pa plitonyòm. Se de matyè premyè misye jwenn de lespas. Sa vle di misye gen yon gwo avantaj militè sou planèt la, sou tout moun. E nou pa ta swete pou ta gen yon afwontman nikleyè. Si gen yon afwontman nikleyè, n ap pèdi planèt la. E m ta swete loksidan a tout alye yo. Nèg k ap bay manti nan radyo, konkou Liliane. Sa lèd. E pou li m ap pale. Liliane. Liliane. K ap bay manti. Yon ekip bann moun. E lè w pa konn yon dosye, pa pale ladan l, fèmen dan w. E Leonidas, m antann nèg k ap fè syans politik RDC, lè w pa konn bagay, pa pale. E fò w konn sa k rele jewopolitik, jewoestrateji. Politik pa gen inosan ladan l. Politik se jeu d'intérêt li ye. E si Larisi te ka kite, bon m pa poze Liliane yon kesyon avè Leonidas. E si Poutine ka mete yon baz nikleyè Meksik, Kanada? Non. Li pa kapab. Sa vle di Ameriken pa janm kapab, janm dakò. Men jounen jodi a pa gen ken peyi nan zòn nan ka gen zam nikleyè. Sèl moun ki gen zam nikleyè nan zòn nan se Lèzetazini. Sèl Lèzetazini ki gen dwa tiye tout moun nan zòn nan. Pa gen ken peyi ki ka gen zam nikleyè nan Amerik Latin, an Amerik, sou kontinan Amerik la. Li klè. E se sa k rele lekilib de la terè nou menm. Li klè nou menm nou fè listwa senkyèm syèk. Larisi avè Likrèn yo la depi senkyèm syèk e de pèp frè yo ye. Paske le pèp ris se te nomad yo te ye, se Kyèv ki resevwa pèp ris la. Se sa l ye. Ti Powèt, men jodi a, prezidan ikrenyen an di li pap fè bak, e li menm, Poutine di li menm tou, li menm, li pap kanpe nan wout. Kamarad, yo anklave, yo ansèkle misye ak 15 000 cha de gè, yo pran tout estasyon rada misye yo, yo detwi 287 baz militè misye, yo kraze 18 awodwòm, men misye ap mande pou moun vin goumen pou li. Ou konn sa misye fè? Misye fè boukliye imen, misye pran timoun 14 an, 11 an met zam nan men yo. Met sivil kache a zam pou Larisi ka fè masak. E pa okipe misye, nou konn teknoloji Larisi a. Ou konn sa k pase Tchetcheni deja. A yon gaz sèlman Larisi rezoud kesyon an. Gon gwoup inite k ap sot an Tchetcheni la, yo rele les seigneurs de la guerre. E misye sot di sa talè a nan konferans li an, misye di, si nèg sa yo debake la, yo pral fè dega. M ta swete pou misye fè larezon. Jiska nos jours, ap mande Lèzetazini èd toujou. Sèl èd Joe Biden ka bay misye, se yon avyon al fè wout ou. Paske pa gen kenn gwo peyi ki pral sove misye. Pa gen moun ki pral afwontman nikleyè pou ou. Se sa l klè. E gon bagay nou pa konnen. Si Lèzetazini kontinye al Ewòp ap bay Larisi sanksyon, e ti telefòn ou an pral an pàn wi. Paske gen sa k rele MI1, Sant Aewospasyal Entènasyonal se pou Larisi li ye. Larisi gen posibilite konekte l. Imedyatman Larisi dekonekte Sant Aewospasyal la, l ap tonbe Ozetazini. Ni Facebook, tout pral fèmen. Paske o nivo siperyorite teknoloji Soyouz, se Larisi ki plase w nan lespas. Sa vle di aktyèlman la pou n ap pale la, Kanada, Linyon Ewopeyèn e Lèzetazini, entènèt kòmanse gen pwoblèm. Paske Lèzetazini gen, Larisi gen kapasite pou l lage viris nan tout mond lan. E gon grenn bagay m ap di ankò, sou le plan elektwonik, Larisi gen yon teknoloji ki rele Magrav yon bonm elektwonik. Si Larisi lage l, tout òdinatè ap bebe nan lemonn. N ap retounen nan lapyè de tay, nan lay de dò, n ap tounen nan primitiv. M ta swete Joe Biden, Macron, Kanada, tande larezon. Paske Poutine gen tout mwayen nan men l pou l bloke tout bagay nan lemonn. M ta swete pou nèg yo jwenn yon antant o nivo mondyal pou pa gen twazyèm gè mondyal. Yè nou te wè yon enfòmasyon ki t ap sikile e genyen antant ki ta vle jwenn kòmkwa gen yon konsansis yè nou te wè gen yon tab gen Ris epi Ikrenyen ki sou tab sa e kòman ou konprann sa? E jiska nos jours Zelensky ap fè gwo nèg. Zelensky ap fè ap konnen li gen apui l'OTAN toujou. Fò misye wè yo lage yo. Yo pa avè w ankò. Menm jan prezidan Jovenel sa k te rive l la. Prezidan Jovenel te konprann Lèzetazini ta avè l malgre te vin vote Maduro kont Venezuela yo pa avè l. Se ti peyi ou ye. E m panse notab sa yo gen enterè pou yo jwenn yon akò. E Larisi pa pral okipe Ikrèn. Se vre nou konprann Larisi gen enterè pa l, l ap pi byen depann. Larisi bezwen depann pwo-ris yo. E dabò, daprè kalandriye Poutine, Poutine di nèg ki pral pran pouvwa a, se prezidan chanm sena a. Sa vle di, e de negosyasyon ki pral fèt yo se la, e Larisi e Lèzetazini ki pral fè yo. Nou wè sa k pase Nasyonzini. Misye ap pale avèk anbasadè ris la, anbasadè di sa, ou pa dwe pale avè m. M pa konnen w kòm anbasadè Ikrèn. E li klè, e sa k ap rive misye la, misye se yon syonis. Misye se yon jwif, fò n denonse bagay sa a. Ayisyen k ann Ikrèn yo, k ap etidye, Afriken yo, Misye mete yo nan bonm kè pou Larisi lage bonm sou yo. Misye fè kolonè al fè wout yo. Misye fè yo tounen boukliye. Misye se yon neyonazi misye ye. Misye finanse pa yon mouvman nazi ki an Almay ki gen plis de 15 milya de bidjè. Nou konn sa neyonazi yo te fè dezyèm gè mondyal. Yo estèmine moun. Sa vle di misye vle pou yo estèmine Ayisyen lòt bò avèk Afriken. E nou ta mande Liliane k ap radote ak tout lòt radyo boujwa yo pou yo bay mesaj sa a. E Zelensky tiye 800 mil risofòn. Donetsk Donbass. Lemond pa janm di anyen. Ameriken debake Irak, li debake Afganistan, li debake Lasiri. Pi gwo kou yo fè, yo touye Kadafi. Pa gen moun ki di anyen. Ameriken al vòlè rezèv dò nou an 1914, pa gen moun ki di anyen. Ameriken tiye 20 mil Ayisyen nan mach atè. 94, li fè koudeta. 91, li tounen an prezidan deplimen. Menm ameriken sa li kraze diri nou. Li kraze lame nou. Li kraze teleko nou. Li kraze touye kochon kreyòl nou. Menm ameriken sa enstale gang nan peyi a. Sèl moun ki gen kouraj ki di gang yo se gang ameriken, se Michel Souka. E m panse Michel Souka se yon gwo istoryen, moun dwe bat bravo pou li. E gen moun nan peyi a. E li klè. Sa kap pase nan peyi a, zam yo se zam ameriken yo ye. E nou wè Larisi antre Mali, Larisi rezoud kesyon fenomèn gang ki tap bay pwoblèm Mali a. Sa vle di, lè w konpare avèk Larisi, si w pa gen dirijan, e nou wè sak pase Kiba. Kiba se yon gwo peyi medikal. Menm Ikrèn yap pale a se Larisi ki devlope Ikrèn, Belarisi, Kore di Nò la, e Kore di Nò Lachin nou wè sa yo la, se gras a Larisi. Inyon Sovyetik. Se pa di m dakò avèk enperyalis non. Si m te nan plas Poutine, m pa tap ka kite moun vin touye m. Pandan nap pale la, Moun sa pa janm bay enfòmasyon sa. Le gouvènman ameriken gen pwojè pou l retire la Gonav nan Ayiti. Pou fè tounen yon zil atifisyèl. Menm jan yo te pran la Navaj. Sa vle di, se yon batay rival mondyal e m panse nan kontèks jewopolitik la la, e li trè frajil, e m panse dirijan ayisyen yo pa gen nan pran pozisyon mal. E kit ou te pran pozisyon, y ap manje w pi devan, yo p ap bezwen w. E m wè Ariel, tan lòt moun ankò nan radyo k ap pale tenten. Yo lè yo mande deba, vle fè deba. E gon lòt nèg met chapo pa devan l Rebi. Inè Rebi te pran gwo emisyon nan radyo Metropole, jiskaske yo te Rebi anti-ameriken. Dabò, depi se estratèj militè, li fè dwa, li fè listwa, l konn yon pakèt bon bagay dan lemonn. E m panse felisitasyon de moun ki ap fè dè apwòch syantifik sou kesyon an e antan listwa tou. E si w pa konn listwa, ou pa ka fè deba. Nou wè Larisi ap pran anpil sanksyon, e nou wè nan foutbòl la tou yo sanksyone l. Kisa w ka di? Bon, m sot di w sa talè a la, e fò n fè apèl avè listwa. E mesye peyi loksidantal yo ki gen Lèzetazini alatèt li, depi 2 gè mondyal, Lèzetazini enplante yon dominasyon avè le dola. E Lèzetazini bezwen mete yon moun inilateral. Nou konn sa k pase aprè dezyèm gè mondyal, te gen Ès Lwès. Te gen Linyon Sovyetik, te gen Blòk de Lwès, te gen Lèzetazini alatèt li. E lè sa, Inyon Sovyetik lè sa, li te fè on apèl lekilib de la terè. Se te 2 blòk, kominis kont kapitalis. E nou konn Ikrèn te fè pati Linyon Sovyetik depi dekrè 1922 Vladimir Ilyich Ulyanov te fin fè. Ay nou konn Ikrèn se yon peyi ki te nan anpi slav. E Ikrèn la depi senkyèm syèk te resevwa Ris yo. Lè sa a, Ikrèn pa t rele Ikyèv, Kyèv. Li te rele Kyèv. Se yo ki resevwa Ris yo paske Ris yo se nomad yo ye. Menm Ikrèn sa a loksidan ap pale la, Ikrèn te fè pati anpi slav, te gen Katrin 2 ki t ap dirije l. Nou konnen sa k ap pase jounen jodi a la. E pou Lenin te vle pou gen yon federasyon Inyon Sovyetik. Avè Stalin pral gen Anpi Sovyetik. Tout kote gen risofòn, fò l domine kesyon sa yo. E de kouran diferan anndan revolisyon bòlchevik la. Aprè mi de Bèlen fin kraze, Lèzetazini Damerik genyen gè frad la 91, li mete lemonn inilateral a sa k rele lamondyalizasyon neyoliberal, kapitalis, ki gen yon ansanm valè kiltirèl ladan l. Kote y ap pale privatizasyon de antrepriz piblik, liberalizasyon. E nou wè sa k pral rive, Linyon Sovyetik pral tonbe, li pral pèdi tout repiblik sa yo. Depi lè sa a, Ameriken avè alye Lewòp yo bezwen fè ansèkle Larisi avè l'OTAN. L'OTAN ap kite Lwès pou l antre alès. E nan peryòd sa a, pral gen yon prezidan k rele Gorbatchev avè Ronald Reagan, yo pral siyen trete pou delimite l'OTAN nan teritwa Larisi. E nou konn sa k pase, e apre Inyon Sovyetik fin tonbe, lane 96 yo te gen gwo dezòd mondyal, kote Ameriken bonbade la Yougoslavi, Ameriken fè yon pakèt dezòd nan mond lan. E l'OTAN te mete, e te pran Estoni pou l te met baz militè l. Egzanp Lapolòy, yo te met boukliye anti-misil. Lè sa a, Putin pa t ko pouvwa. Yo di y ap met boukliye anti-misil sa a, se pou yo ka estope misil iranyen. Tout moun konnen Iran se Mwayen Oryan li ye. Yon misil pase Mwayen Oryan pou tonbe an Ewòp. Men Putin di se pou nou yo met misil sa a. E lè Putin rive o pouvwa, misye redrese Larisi, misye fè Larisi tounen sou lasèn mondyal, misye rekipere la Tchetcheni e misye estope la Jòji. Paske pou Larisi, ni la Jòji, ni Likrèn, e ni Belarisi se zòn wouj yo ye. Se menm jan an, lè jou nou ta kite yo pran Lagonav nan men nou oswa Jeremi, nou pa gen peyi ankò. Paske Ikrèn bay sou Lamè Nwa. Lamè Nwa se yon kote ki estratejik depi lè batay Anpi Otoman, depi lè te gen batay Lagrès e kont Lapès. Sa vle di, Lamè Nwa bay debouche sou plizyè espas nan mond lan. Li bay debouche sou Lamediterane, li bay debouche sou Mwayen Oryan. Paske Lamè Nwa tou, se yon lamè chod li ye. Paske nan peryòd ivè ti, flòt Larisi yo fò jwenn lamè chod pou l mete li. Depi w fèmen Larisi nan lamè nwa, ou redwi l kòm pisans mwayèn, ou anklave. E gon lòt bagay ankò, lontan yo te bezwen mete Ikrèn nan lotan, se pou yo ka enfliyanse politik nan rejyon an. E gon lòt bagay pou n konprann tou, Ikrèn gen anpil matyè premye, li gen anpil resous minyè. E Ikrèn an Ewòp apre Larisi se dezyèm pwodiktè ble. E gon grenn bagay n ap di tou, gen 40 pousan risofòn k ap viv an Ikrèn. E y ap viv Donbas, y ap viv Donetsk, y ap viv Lugansk. E kisa Lèzetazini fè? Li kreye yon gwoup gang neyonazi ki gen Lalmay, ki gen Lafrans k ap finanse l, li gen Izrayèl. Gang sa yo, yo tonbe tiye sitwayen ris yo. Menm jan an Ayiti, kote Ameriken kreye yon gwoup gang ki rele Jenèf. E gwoup gang sa yo, yo tiye 800 mil Ris an Ikrèn. Loksidan pa janm vle di anyen. Nou menm antan militan revolisyonè, antan Desalinyen, se pa dakò nou dakò envazyon ki fèt an Ikrèn nan. Kanmenm, Larisi gen rezon. Paske li siyen trete avèk nèg yo, li di nèg yo, Larisi retire misil nikleyè l a Kiba. Larisi pa janm vann Liran SS 400. Larisi gon ekipman zam li pa bay Liran. Paske respekte dè trete entènasyonal. Apre dezyèm, apre mi de Bèlen fin kraze, Larisi kraze 5000 tèt nikleyè. Dè zam misil ofansiv. E mesye Clinton yo, lè yo tounen nan pouvwa, yo reyame Lèzetazini. Yo reyòganize yon ekipman zam tèt chaje. An di sa ann pran Izrayèl. Ameriken bay Izrayèl plis zam nan lemonn kont le pèp arab, kont le Palestin. E jounen jodi a se yon repons e nou menm nou konprann mond lan. Lè gen ekilib de la terè. Nou pa gen ekip radyo boujwa k ap di ekip bann tenten, san pa fè listwa. Likrèn antre nan Inyon Sovyetik apre la revolisyon bolchevik. Likrèn antre Larisi depi senkyèm syèk. Yo pral konstwi sa yo rele legliz òtodòks an nevyèm syèk. Legliz òtodòks chita sou larezon kont legliz katolik women. Depi lè sa a, Ikrèn avè Larisi se de pèp ki gen menm idantite. E tout Ikrenyen yo pale ris. Sa vle di, fò moun konprann o nivo lengistik politik tou, yo konprann dimansyon sa a. E nou pa ta swete ta gon afwontman nikleyè. Si gon afwontman nikleyè, tout moun ap pèdi. E nou kwè Lèzetazini, fò l konprann mond lan, li pa yon mond inilateral ankò, li se yon mond miltipolè. Li gen plizyè tèt, li gen Liran, ou gen Larisi, ou gen Lachin, ou gen ansanm peyi Mwayen Oryan yo, e Lafrik yo, e Kore di Nò. Sa vle di, nou nan yon lòt mond la jounen jodi a. E nou ta swete pou moun konprann bagay k ap pase ann Ikrèn nan. Se pa ti bagay piti. Pa gen okenn moun k ap kite yon moun vin pran yon teritwa anba vant li pou met zam nikleyè. E nou wè sa k ap pase ann Ikrèn. Larisi gentan pran 3 santral nikleyè. E nou di pèp ayisyen an, nou kontan mesye radyo sosyo sa yo k ap ki vin Channmas la. Tout radyo k ap bay yo, tout se manti y ap bay, y ap kontamine moun, Eo News, RFI, e Metropole, e Galaxy, tout opozisyon yo. Yo di Poutine se yon moun fou, Poutine se yon diktatè. Yon nèg ki gen zam nikleyè, li poko janm touye konbyen milyon moun. Nou konnen Etazini dezyèm gè mondyal li tiye 20 milyon moun ak bonm nikleyè li te lage nan galaksi Hiroshima. E jounen jodi a li klè, menm Kore di Nò nou di ki gen diktatè, m poko janm tande Kore di Nò agrese peyi. Sa vle di fòk konprann mond lan, fòk konprann pwopagann oksidantal k ap fèt nan mond lan. E m panse Larisi pa vle touye moun ann Ikrèn. Si Larisi te vle, nan yon sèl jou, yo fin ak tout bagay. Sa vle di jiska nos jours Poutine ap konsève popilasyon an, la popilasyon ikrenyen, paske ou lè w ap met ann Ikrèn ou ka al bwè dlo an Risi. Ou konn ap met an Risi ou al bwè dlo Ikrèn. Se loksidan menm ki divize bagay la, ki fè Ikrèn ou ka antre nan lotan. Men kisa m ka di? Nou konnen gon pati politik ann Ikrèn, se yon pati maksis leninis. Li menm, li di Ikrèn pa dwe jewopolitik Larisi. Li pa dwe jewopolitik Lèzetazini. Li ka fè patenarya komèsyal avè yo. E m panse Poutine p ap fè bak. E si w moun konn.